Sa w te konn fè yo? Bon, mwen ki te konn plimen w epi kounye w ap vin pale. Men mwen, ou wè, ou wè wotè l, e wotè ti gigit li wi. Pa menm ka pase anvi m menm epi kounye w tounen la. Sa w vin fè la menm? Kèt! Kèt, kèt, m pa kwè sa m wè a. Èske e tout bon? Hum, Ash pap fè m yon bagay konsa. E jan m byen edike medam mwen yo tou, m pa kwè. Sa e nan tèt mwen l ye. Raple m vrèman, m te di misye pou l te byen jere medam mwen yo. Se sèvis la sa. Sa e nan tèt mwen l ye. Se ou, ti jalouzi m gentan ap moute m la wi. Banm al jere dosye yo tande papa. Aprè sa, sa w pral fè la? E, m pa konnen non. Sa tou gentan fè tout travay. Mwen poko panse, mwen kòmanse fè travay nan kay la, se pa ti moun. Oh, kòman sa? Kòm nou marasa kounya m. N ap separe kòb pa pou bay la. M t ap kontan. M ap separe. Ou pa renmen m vre? Sa vle di w ap ban m kòb? E ou pou ta ban m kòb. Madanm ou m ye. Madanm ou ye, ou pou ta ban m kòb wi. M ap ba w chak jou, m ap ba w anpil kòb. Ah bebe, pa enkyete w. Sa di? M ap ba w kòb bon, m ap jis achte. Ok, lè w gen bezwen, w pa ka mèt mande m. Bon. Gade yon bèl pye lang pami yo genyen e m vire la m gen pye lam, yon pye zwen pye mango. E apa se nòmal. Jan m te di w la, w ap gen pou netwaye yo, pran swen yo, wouze yo. Ok. E si w ka monte pye kenèp sa tou, monte planchèt ou, kase kèk ti branch tou sa. E la w ap gen pou bale l 3 fwa pa jou. E pa lese fatra pou ranmase. Bon, ban m di w yon bagay. Gen yon bagay ou pa konnen. Ou wè lè pil pay sa yo, ou ka mete yo anba pyebwa, li pèmèt pyebwa a bèl. A kiyès li ye la? Pale! M sezi wi. Sa m fin di la? E ou pou m ta mande, pa ou t gen kontwòl ba yo nan kay la? Mwen m pa t konn pale ti madanm mwen, premye fwa mwen wè l. Se sa. Paske lè w pran fèy sa yo mete, li vin fè fimye pou pyebwa. Pyebwa vini pi bèl, kòmsi li vin plis an sante. Bon, m konprann sa w di a, m konprann. Men pa rapò ak moun mwen ye a, fòk lakou a oblije rete pwòp. Ou konnen m pa nenpòt ki, ou ka konn tande pale de mwen sou katye a. Bon, pa gen yon bagay ou mande fè, m p ap fè paske se ou menm k ap ban m fè bagay pou ou, m pa ka kont sa w di a. Èske ou konprann sa m di w la? Men m panse si m te fè sa, l t ap ankò pi mye. Bon, pa gen pwoblèm patwon, plis tout sa w di yo m ap oblije fè yo. Ok, bon, ban m al gade kote m wè lòt moun yo pou m ka prezante w yo. Bon, pa gen pwoblèm non. Pa ou la. Kòman w ye? Anfòm wi pitit fi. Kòman jounen an te ye pou ou? Pa pi mal non, dat sa m panse w t ap gentan vini. Ah, ou konnen travay yo te anpil. Ah, kòman sa ye menm? Ah, ou konn la. Nou poze nou pa bon. Ok, ok. Ah, sa e moun nan sa? Bon, wi, sa e te, men, avan, kote, kote, kote Sandy? Kote sè w? Li anndan wi. Ok. Fòk li ta la wi. Sandy! Sandy! Oh, papa. Fi m. Ou ba yon vòlè? Kòman sa? Sa w mennen l vin fè la? Ou rekonèt li? Oh. Se yon nouvo jeran wi pitit fi m. Kòman w ap pale la? Kòman yon nouvo jeran? Ou pa menm konn moun nan menm w annik antre la. Ou pa wè se yon sitwayen ki kanpe devan w la? Ki sitwayen? Ou rele sa sitwayen? Ou pil pakèt tenten nan tèt li, ou pa menm rekonèt li, men gade l. Oh, Sandy, ki mòd de konpòteman sa? Franchman, m kòmanse desi de ou menm. Men papa, sa m di w la? Oh, ekskize mesye a, non m pa renmen jan w pale a. On sitwayen konsa. Avanse non. Vin ekskize mesye a. Eskize m wi mesye. Bon, Ash, èske w raple dènyèman de moun mwen te pale w la? K ap vin isit la? Wi, m raple m wi, patwon. Ah, ok, m kontan sa. Ebyen, jan m te di w la, misye se yon jeran menm jan ansanm avèk ou. M te di w ke travay anndan yo, w ap, se ou k ap okipe yo. Kidonk, l ap nan lakou a la, detanzantan w ap fè yon ti voye je sou li. Bon, rezon ki fè m reyini nou tout la la, se paske se te avè w m te pale l sèlman, men m potko di anyen avèk medam yo. Ok, jan w wè m di nou an medam, ap gen yon dezyèm moun nan kay la ki pou pran swen lakou a, H se anndan l ap ye kounya. Ok, Ashou. Sandy, Ash, se Marco, Marco, jan w wè m sot di w la, Ashou, Ash, Sandy. Anchante tout moun, m kontan pami nou. Ok, ok. Antouka, m pral, m pral jere yon bagay andedan chanm nan, m pral fè yon ti kouche. Bon, Ash, m ap kite w pou w fin montre misye lakou a e nou ka fè ti konvèse tou aprann aprann konnen lòt. Wi, n ap konnen lòt, pa okipe w. Pitit fi m cheri, Wi papa. Mete sa nan chaj nan sal la mwen silvouplè. Dakò papa, m ap fè sa pou ou. Bon, ou menm, sa w vin fè la? M pa t gentan pale avè w. Sa w vin fè la m mande w? M pa t gentan pale avè w. Men w sanwont. Men malandren wi. Sanwont. E blag yap baw la? Men lap gridan l ankò wi. Ey. Franchman m wont lè map pale pa ouvè dan w. Èske w konprann sa m di w la? Epi desann dwèt ou. Vwala. Mwen menm m pa bezwen fè anyen la. Sandy, ban m di w yon bagay. Sa w gen pou di l? M te pale avè w klè. Kisa w te gen? M te twò lwen. Piga n fè twòp bri non. M te twò lwen. Ah bon. M pa di w m tap, m tap, yep. E kounya ki plan? Lè w vin pre a, sa w ka fè? M pap janm fè yo defann. M te gentan pale w deja. Sa Sandy ye pou ou? Li pa madanm ou, kòman tande lè fanm pa bezwen w? Alèz e sa m panse tou wi. Mezanmi, li pa konn wont non. Gad figi nèg la. Kiyès ki te antre w? Pa fè m tenten sa, e nan lakou m ou ye, a sè m w ap pale, m gen dwa pou m antre ya. Epi w konn sa k pase, si w gen pou pale w ap pale avè m. Mete sè m andeyò de sa ok. Anben fè l pa ouvè dan l lè m ap pale avè w tou. Enben sè m li ye wi, sa yo gen pou di. Paske l ap ouvè dan l. Ey, ou menm. Ban m di w bagay. Desann dwèt ou. Non, kite l pale avè m, avè m l ap pale. Kite l. Desann dwèt ou, pale n ap tande w. Pale non. Ah. E avè m pou pale menn. Sa m vin fè la. Pa ban m tan m pou m fè l. Kaka ap gaye. E ou menm, ban m di w bagay byen. Ok, pale. Wè, w ap limite anndan lakou sa. Sa k rele limite a? Tèlman w fin fè pa m voye w ale la. Mwen sèl sa m bezwen. Talè, piga n pale. Fòk papa w voye m ale. Ey, tande, tande. M pa voye l twò nan lakou a la. Lè w gentan vin fè tout dega sa yo nan lakou a. Ou pa konn, ou pa konn bagay. Epi m pral pale a papa m pou ou. Tande sa m ap di la. Non, pa bezwen. Tande, nou pa bezwen fè sa. Nou pa bezwen fè sa, medam. M pral di pa m travay ou te bezwen pre. Se sa m ap di. Nou tout prale. Kaka ap gaye. La se kay nou li ye wi. Nou se pitit prefere papa nou. Jenòm sa prale. Tande, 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 ey, tande sa m ap di la. Nou fè twòp bri la, nou fè twòp bri. Ey, nou fè twòp bri. Ban m di nou sa k pase. Men prensip la. Ah, men prensip la baz. Prensip, kiyès ou ba prensip sa? Y ap ba w prensip, ap pale. W a tande y ap ba w prensip. Prensip isit lan, ou tande wi. Ou menm. Ou tande. Santi. Kiyès ou ye? E mwen ki mèt la. Tande non mesye. Pitit kay la, pitit kay la, ou tande wi. Tande, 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 tande. E mwen ki mèt la, tande. E mwen ki pou pase w lòd. Lakou sa e lakou? N ap swiv ki lakou kiyès li ye. Y ap pale tande. M konn lakou a pase w, si m di l yon bagay l ap plis asepte, asepte ke mwen. Bra sa bon pou ou papa. Yes, bon l dous pou mwen m pa ret la. E sak fè nou fon sèl la? Enben e alò, sa bon pou ou? Pa santi nou wont? Wont ou menm ki pou ta wont ou, ou pa gen nen nan figi w. Pou valè malonèt. Pou m valè malonèt Cindy bon kole la nan bouda l. M panse se ou k fè l rantre la. Mwen menm sa m te konn de tenten sa. Dat m te kwè l deyò deja. Jodi a m tenten pou ou. Bon w konn sa. Sa w te konn fè yo? Bon mwen ki te konn plimen w epi kounye w ap vin pale. Men mwen, ou wè, ou wè wotè l, e wotè ti gigit li wi. Pa menm ka pase anvi m menm epi kounye w tounen la. Epi toujou dèyè fanm. Bon men ni. Epi toujou dèyè fanm. Sa, sa m pa konnen. Malgre w ap pase pran, anyen pa janm regle epi fouye zago la. Sa w vin fè la? Ban m di w. Sanwont anpil. M sanwont, ou menm ki pou ta sanwont. Medam, tande non. Ou ta sipoze a, m pa konnen. Kòm manman w te fò, li genlè pat pran longè gigit ou e sak fè. Mwen m pa fè twòp bri avèl non. M pa fè twòp bri avèl. Twòp pale anpil. E fèmen dan w. Pa fè m tenten sa. Sèl sa m bezwen la. Tande tande tande. Nan lakou w ap vin di m fèmen dan m. Pale byen avèk sè m ok. Tande tande. Ou tande wi. Bat pou n pa bat ou la. Rat figi. Rat figi nèg la. Antouka Nou twò piti. Abe bat bouda w la pou wè. M pa peche pou anyen, pa peche pou mwen. Pou m fè anyen la. Ou pa konn tande lè yo di w mari w nan solèy la w ap veye? Wap veye paw la, map veye pam nan. Map veye pam yo. Paw yo. Kisa gen nan lakou a ou gen pou veye? Ou menm Santi. M vire tande mwen menm. M te gentan pale w deja. Depi lè m te rele w la, m te di w wè m twò lwen wi. Se pre w. Retire dwèt ou nan figi m. Map vini pou m jere tout sa m gen pou m jere. Ou mèt fè sa w vle. Bon tenten mon. Kaka ap gaye. Kaka w kaka sou. Wap sal kò anyen pap ka fèt. Sista ou pa konprann non, li vin jere fatra li yo kòm e jere la pou li. E travay ou vin travay, travay pou kòb ou an tande. Se pa veye bouda m isit non. Bon ou pa wont pou nou an. Figi. Salut mesye Bernard. Bonsoir. Bon non pa m se Marco. Mwen se yon jèn sou katye a. Ok. E, bon, m konnen ou se yon gran antreprenè nan katye a. Jis, mwen t ap mande pou tchek yon ti travay mwen, paske m nan zòn nan la bòs mwen pou m byen di w, e jèn mwen ye, m panse ou ka mete w nan pozisyon pa m nan pou konprann mwen. Ou konprann sa m ap di w lan, jis m aprann agwonomi, men akoz de jan peyi a ap dewoule a, m vin pa jwenn anyen. Kòm m konnen ou se yon antreprenè nan katye a la, m te byen anvi kwaze avè w, pandan m jwenn ti okazyon an, epi m oblije kanpe w, m fè yon ti pale avè w pou wè gade kisa w te ka fè mwen silvouplè bòs mwen. Ok, bon, byen ke m pa yon nèg ki konn souvan nan lari, men w abite lontan sou katye a? Trè lontan. Ok. M panse ou ka konn dam k ap fè fritay anba a? Wi, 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 m konn dam sa. Wi, e manman m li ye. Oh, an e manman w? Wi, e manman m. Manman w? Manman w? Wi, e manman m. Ah, kòmsi se Harold ki gen gwosè jèn gason sa la? Bon, m kapab di wi paske m pa an amoni avèk misye paske depi yon moun pa pran swen pitit li, m p ap an amoni avè w. Èske w konprann sa m di la? Jis, m te oblije kwaze w la bòs mwen, m te adrese w, ou te ka jere sa pou mwen silvouplè e nenpòt travay li ye a, li te mèt pa sou sa m aprann nan, wa rive ban m yon travay, m panse m ap gen ase matirite pou m fè l. Ou si de sa w di a malgre nivo detid ou, pe enpòt travay la ou prè pou fè l? Bon, mwen kapab di wi, paske mwen nan nesesite a. Ok, bon. Travay m gen la, se yon, se yon djòb jeran. M te bezwen yon lòt moun, m gentan gen yon moun deja, m te bezwen yon lòt moun pou lakou a. E ou kòm ou di ou etidye agwonomi, se byen. Li ankò pi bon mwen, paske m pa t sèlman bezwen yon moun ki pou ap bale lakou, pwòpte lakou a, tou sa yo, ranmase si poul twalèt nan lakou a pou bay li. Men m te bezwen yon moun tou ki pou pran swen pyebwa yo mwen, awoze yo, plante ti plant mwen, tou sa yo. M panse ke, an m fè yon reflechi. Bon, pase kote m pita. Pou le moman la, lè a fin rive sou mwen, pase kote m pita, men ou pa bezwen kraze kò non. Travay ou deja nan men w. Enben ok, mèsi mesye Bernard. Ok, ok, ok Marco. Ok. Dakò, mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Si toutfwa ou wè manman w, kòm ou di m ou pa an amoni avè l, di l mesye Bernard voye sa pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi ankò wi. Ok, ok. Bebe. Ou pral lè w bèl konsa? M al fè yon vire deyò a, m al achte yon bagay. Sa w la? Yon bagay m te bezwen pale avè w wi. Ou konnen e Marco a, ou konnen papa m vin avè l la, m pa konn poukisa, men m pa vle pou l vin tankou veye nou, oubyen pou l pote rapò bay papa m. Pandan w vin sou bagay sa, fò n pale de bagay sa. Èske w konnen gen de bagay nou p ap ka fè ankò? Kòman sa? M santi misye, se pa vin pou travay vre. Misye mande travay la men m pa kwè l vin pou travay. M santi misye se kraze l vin kraze tout bagay ki gen nan kay la nèt. Nan sans kòmsi pou n pa ka bouje. Ou sonje lè m te di w li te rele m nan, li te di se twò lwen. Li bò e plan l sa tou non. Ou pa panse sa? Men daprè mwen, ban m di w, Marco pa nan nesesite travay non. Ou santi sa? Mwen santi kòmsi depi lè l vin nan lakou a, l gen yon jan l ap gade nou. On plan l genyen wi. Marco pa t bezwen travay. Paske si l te bezwen, li t ap pale sa avè m depi oparavan. Epi ankò, m te gen sa pou m te di nou paske e papa nou t annik di m konsa, li gen yon moun ki bezwen travay, ki ap vin responsab lakou a. Bagay son timoun nan katye a. Gen pou wè Marco fè tout bagay sa pou l ka antre nan lakou a wi. Ebyen epa l gentan rantre ladann. E nou kounya k pou ranje nou. Banm di w yon bagay tou menm. Mwen fin pèdi djòb mwen pou bagay flanbe non. Se flanbe pou m pa flanbe ankò, m pap flanbe ankenn moun ankò non. Sak pase w la? Kisa? Bon ou gentan flanbe Ash ou pap flanbe m mwen menm. Ebyen m ta Ou gentan bezwen sòti an. Sa w di la? M pap ka manje flanbe a non. Kòman ou pap ka manje flanbe? Si m pèdi travay mwen la, pa gon goud k ap vin jwenn mwen ankò non. Ah m ap jere sa monchè, m ap pale a papa m de sa. Lè fini m pat vin pou bagay sa nan lakou a baz. Se sa pou m pa fè ankò, m pap fè l epi pou m poze. Ebyen ou vin nan lakou a pou travay, w ap fè 2 travay alafwa, w ap travay mwen tou kòman sa? Bon m pale avè w, e mari w la li menm? Fò fè yon jan pou n met mari w la deyò nan kay la. la. Li te met yon bag nan dwèt mwen. Ebyen sa l vin fè la? E ou k fè l rantre la? Kan mwen mwen fè l antre an. Enben, e pa mwen ki te fè l antre. Wè depi avan yè, m tou deja annafè a misye. Depi avan yè, wè l vin nan kay la la, depi avan yè m wè mwen sèlman l ap veye. Tout kote m fè l la wi. Konn si l pap veye nou la. Enben sa n ap fè pou li menm? Jan pou n fè yon konplo pou n mare pou n mete misye deyò nan kay la. Ou pa manti vre non. M gon plan wi. Talè, talè. Sa m te di w, sa m te di w. M pa t di sa? Sa w ye nan lakou a la menm? E chen ou ye? Yo sitwayen, m bezwen pale a madanm mwen, lage pye w. Kiyès ki madanm ou an? Ou menm Sandy. Ou gen yon madanm isit lan? Kilè w te met bag sa nan dwèt mwen? Yo sitwayen lage pye w. Dayè m te gentan di w sa deja, m anvi pale a madanm mwen, lage pye w. Fè l lage pye l. Ash, deplase non, aprè m a vin kote w. M tande sa l ap di m. Paske li baz. Paske li. Ban m di w yon bagay Sandy. Ban m di w byen. Ou wè m te, ou wè m te rele w. M te di w sa. Ou wè m la kounya a? M te di w m t ap m t ap kreye tout fason pou m pran w. Tande sa m di w lan? Èske w tande sa m di w lan byen? Ou tande w k ap pale? Sa w di an? Si w tande w k ap pale. Kòman si m tande m k ap pale a? Sandy ban m di w ankò. Ou wè? Mwen di w sa. Ou wè pandan m la, m vin la e paske m te lwen w baz. M vin la pou m byen plimen w. Yon sèl bagay mwen di w. Kòm m wè yon ti bèf chen bay yon ti radòt ki nan lakou a la, m wè e pou li kòmsi ou sòti pou imilye m, pou fè tout bagay sou mwen. Ban m di w, m vin la, w genlè panse ti monnen papa w ap bay yo ki fè m mete m la, ki fè m vin chwazi fè sa yo? Ata pa di m se pou yon vye kraze ou fè tout bagay sa yo, Se sa menm. Se sa menm. Epi, kiyès ou bezwen kraze a menm? Mwen menm? Ou menm. E si w pa dakò m kraze w, m ap kraze ti Sa vle di w te konn kraze? Si m te konn kraze? Ou pa menm gen grenn menm ou bezwen kraze. Sanble lè m te konn kraze avè w, e fwote m te konn fwote avè w, menm koulout ou pa gen. Sa vle di ti bèf chen sa m wè la, li gen koulout. Yes. Sa deranje w. Ban m di w yon bagay, wè. Wè m vin la, m vin la pou tout bagay. M vin la pou m fè tripotay, m vin la pou m veye w, m vin la pou m fè tout bagay. Wè la, m tout bèt nèt. Pa e don w ap genyen. Bravo, bravo, Sa vle di ou panse timoun e papa w ap bay yo la, ou panse m t ap vin pèdi tan m la, vin pran l nan men papa w? E pa tan w ap gaspiye la? M t ap vin fè bagay sa yo la pou m pran timoun sa yo. E tan w ap gaspiye wi Marco, ou pa wè sa? Tan m ap gaspiye? Ou rete la w ap pale, w ap sal kò w. Anben ok, ok, m vle wè sa. M di w sa, wè m ap taye ti sè w la. Kisa? Bon, tande. Taye ti sè m? Bon, tande l. Marco. Si w pa vle m plimen w, m ap taye ti sè w la. Manti w fè Marco. Anben, ou nan kay la, m nan kay la. Epi tou, tout kote w ye m nan mouda w. Nan mouda m. M tande w konn nan kwen, m tande w konn sesi. Ann ale non, antre nan mouda m non. Antre nan mouda m. Sa se radòt w ap fè la Semans. Non, w ap sal kò w la, rete la sal kò, sal kò. Sal kò m. Ou pral, ti sè m wi. E sa m di w wi. Se pa vre cheri. E sa m di w. Se pa vre. Si ou pa vle retounen menm jan avè m, lòbèy ap gaye nan kay la. E papa w ap arive konn tout bagay. M ap deyò, l ap deyò. Ou bezwen pou m sipliye w? Sipliye m pou kisa? Pou w pa al di papa m sa? Ki mele m lè w al di sa? Sa m fè pou sa? Ou menm k ap men, mwen menm ki fou kwè sa. Bon, talè w pral konnen. W ap aplike sa m di w yo. Ou mèt poze. Aplike kisa? Sa m di w yo. W ap aplike yo. Kisa m pral aplike? Bon, tande w di kisa w pral aplike a. Demaske w devan m non, on bagay pou fè. Se kwè travay w te vin mande. Al bale non, al bale. Pa pou sa w te la. Non, men m te vin mande travay la, e pa pou m te vin, e pou m vin siveye w paske m te twò lwen. Vin siveye m. M te ka plimen w. A, sa la, vin di plimen m nan. Kiyès sa? Ou mèt fè sa w vle. Ou mèt pouse m. Ou mèt fè sa w vle a la fin di. Wè sa m vle a li k pou fèt. E m fin pale, e nan bouch yo l ap fèt. Kisa? Ou tande? Detal. A detal ki eta w wè m? Fè m wont de ou wi. Eta m se eta w. M regrèt m te ranmase w franchman. Mwen ki te ranmase w. Paske m pa t konn. Kanmenm mwen ki te konn moute sou vant ou e pa ou. A non ba. Makak. E misyon an poko akonpli mwen l ap fè makak. Bon m fek kare nan mouda w Sandy.